Ayiti pa yon aksidan. Yahweh planifye tout bagay pou nou. Tout sa nou dwe ye jodi a. Sa te gentan ekri. Ayiti pa kriye, Ayiti pran kouraj, kontwòl peyi a nan men Bondye, oh yes. Ayiti pa kriye. Makomè o! Kòman w ye la, konpè? Ebyen makomè, nou la wi. Ah, konpè, kòman w kanpe lwen konsa? O, makomè, e bagay kòmona sa. Moun pa monte sou moun ankò non makomè. Se pa kòmona, konpè, kowona. Ah, m pa konnen mwen menm, mwen ba l yon ti non, m rele l atchoupwèt. Makomè, maladi sa, depi w pa konn moun, ou moute sou moun. Ti moun yo voye tout enfòmasyon ban mwen wi. Yo di m fòk ou lave men w, fòk ou kanpe avèk 1 mèt 50 pou w pa moute sou moun, pou w pa pran maladi a. Ah konpè, ki bagay 1 mèt 50 sa? E pa avè m konpè pou w ap pale di bagay 1 mèt 50 konpè. Sa makomè m ap di konsa? Maladi sa pa make nan figi okenn moun non makomè. Pi w panse paske w gen bèl figi, maladi a pa pran w non. Menm ak madanm lakay mwen m ap dòmi, sa 1 mèt 50 wi. Menm ak madanm lakay ou konpè, a 1 mèt 50 ou dòmi, a monchè, maladi sa a pase lè banm. Men makomè, men tèt an mwen m pè wi. Lè m ap di sa makomè, avanyè m al mare yon bèf anba bò kote ti kouzin makomè. Gon bèt ki mòde makomè, lè m di w sa makomè, gade, makomè m mache konsa, wè, mache konsa makomè, konsa, konsa makomè. Jiskaske m rive yon kote, mwen jwenn yon ti sous dlo pou m lave men m. Lè m fin lave men m makomè, m. Sa di m la konpè. Ah ah, jistès pou m fin lave men m, bèt la gentan mouri. Oh, sa vle di kowona gentan tchwe l? Kowona tiye. Kowona sa pa. Ah men konpè papa, antouka mèsi pou nouvèl la, men nou menm ayisyen nou pale bezwen twòp, m pral rele pitit an pou m konnen èske se vre. Sa vle di makomè se manti m ba ou pa vre? Ebyen makomè m pa gen pwoblèm, si w pa kwè nan sa m di w la, manje avèk men w san lave lè w sot nan lari, kanpe nan mitan kote w wè gen anpil moun, epi w a wè sa k ap rive w. Dayè, nou pa menm gen lopital menm. Mwen degaje w ebyen mwen menm M lage m wi mwen m ale. An men ok konpè. Mèsi papa pou nouvèl la. Mezanmi oh avè bagay maladi sa bon m ale pitit gason m nan pou m konnen kòman ye kot telefòn sa ye la. Oh, manmi ap rele m. Alo manmi cheri, kòman kò a ye? Alo pitit gason m, kòman w ye la cheri? M bon pitan m pa pli mal non e ou menm? Avèk Jezi manmi cheri nou pa pli mal non la nap bouje piti piti. Kòman sa ye an Ayiti pou kowonaviris la? Paske isi lap fè ravaj men avèk leta peyi an ki vrèman pran sa an konsiderasyon, sa pa twò grav pase sa paske moun afekte chak jou men gen swen pou sa. Èske an Ayiti gen swen? Èske leta di yon mo nan bagay sa? Ah pitit gason okontrè se pou sa la menm rele w konpè kraze sot pase la konpè kraze ap baw listwa kòman bagay yo ye bon pa bò kote w pitanm lap fè ravaj men pitanm ou pran anpil prekosyon pitanm. Manmi cheri, kowona se yon maladi ki vrèman frajil. Men, pa kont, yon moun ka eseye fè de pran de mezi de prekosyon pou evite w pran l. Paske si w lave men w avan ke w al manje, lè w sot nan lari, pe enpòt sa w sot fè a, nenpòt sa w pral fè a ki gen rapò a kò pa w lan, ou sipoze lave men w pou evite ke w pran maladi an, paske se yon maladi ki kapab transmèt de pèsòn an pèsòn, sa vle di depi w fè fwotman avèk keseswa moun nan w fè fwotman avè l lan, al lave men w avèk dlo, avèk savon, avèk epi si w jwenn yon alkòl jèl oubyen w jwenn yon alkòl ou ka pase nan men w. E an mezi de prekosyon tou manmi, m konnen ou ka fè ti te sorosiw ou, ti te jenjanm ou, m panse ou pap neglije fè bagay sa yo. Kòman, ou pa janm pa fè sa? Ah pitit gason, ou konnen se pou ti te an mwen pitan m pa neglije pou li. Ah piton mwen, pou bagay w ap di kòman leta peyi nou an pitan. Ou konnen leta peyi nou pa ofri nou anyen. M tande gon rimè bagay 200 kabann pou tout peyi a pitan. Kòman 200 kabann manmi, pou 200 kabann pou tout yon pèp, kòman ou pral vle pou gen yon swen ki bon, ki pòte vre, paske pandan se tan tout yon peyi ka afekte pa yon maladi, gen 200 sèlman kabann ki disponib pou tout yon pèp. Èske yo di ki kote 200 kabann sa ye menm? Ah pitan wi, men 200 kabann nan pitanm, yo pa di ki kote l ye non pitan wi, yo pa di ki bò non. Sèl sa m ka di w, eseye fè anpil prekosyon. Pa manje avèk men w san lave, pa soti nan lari pou granmesi paske lari an vrèman danjere, eseye wè anvan w soti nan lari ou gon bezwen pou sa. E m panse m voye bagay pou ou, ou gen pwovizyon lakay la, ou gen lajan, eseye wè si w ka pa soti nan lari a paske mwen menm, m fè anpil efò pou sa. Dakò? Anben ok pitan, pa gen pwoblèm pitan, m kontan tande w, mèsi pou enfòmasyon an pitit. Manmi cheri, m ta renmen nou fè plis pale, men m ap eseye rele w lòt semèn, demen si Dye ve menm, paske m pral travay, lè travay mwen rive la, n ap pale. Dakò? M pral travay, m panse n ap jwenn posiblite pou n pale nan jou yo. Dakò? M pral travay. Dakò manmi cheri, pòte w byen, Bondye beni w. Dakò. Yo menn kote w te ye yèswa menm? Ah sanble yon fucking dòmi k mare pye m menn. M te ret dòmi la. Ah senatè ap vini la, yon kesyon de bras wi nèg. Ki senatè sa? Senatè a? Ah sa yo tèlman fòkè. A ki la mesye? Oh! Oh! Papa lavi? A k ap fè? Tou la papa lavi. Ah ou konnen, nou poze, nou la n ap swiv. Mesye, se pase m pase a, m di m pa gen dwa pase nan baz la, oh, sa m nan, m ap pase a pou m pa rantre nan baz. Se, paske m konnen mwen menm se nèg geto a, m ye se nèg geto a, m ye alò m pa ka Dakò, wi, wi, yon fwa l ye. Mesye, ou byen di nou, travay ki fèt la, mesye, m pa satisfè de travay la ditou, ditou, ditou. Ah, senatè ki travay nou. Senatè, senatè. Men mesye, tande, tande, tande. Mesye, tande. Nou pa. Se pa bri n ap fè avè w. Ou wè nou mèt poze. Pale avè nou, pale avè nou. Kòb deyò. Mesye, pa bliye, mesye. Nou pa gen dwa sòti, mesye. Se vre, nou tire, nou boule. Men mesye, pa gen youn ki mouri. Senatè, fò w jere Babilòn tou, ou wè sa m di w? Mesye, kòman jere Babilòn nan, mesye? Mesye, fò jere Babilòn. Tande, zanmi m. Se nan geto a m te ye tou, wi. Ban m di w, 1, nou gen jounalis yo avè nou. Nou gen lapolis avèk nou, nou gen tout sa ki enpòtan yo avèk nou. Dayè ban m ba ou 1, si yo arete w kounye a la, mwen menm mwen gen aksè pou m di ke se yon militan politik ke yo arete. Kisa ki enpòtan, kisa ki enpòtan ke sa? Pou kisa nou pè ankò? Misye pa fè m bagay konsa. M pa sanse de di. Non, bon, mwen pa vle fatige w, n ap ba w sèvis. N ap ba w sèvis. Mesye, sa ki enpòtan, m gen enpresyon ke nou te manke materyèl nan men nou. Wi. Pa gen pwoblèm. Oh, papa lavi. Pa di way. M vin avèk tout bagay pou nou. Yon kesyon de bras. Mesye, kenbe sa nan men nou. Sa se pou si nou ta gen kèk ti mesye ki ta anvi entegre anplis. Mesye, oh, mesye. Gen bagay, gen bagay, senatè. Wi, pale avè m. Pa di way, zanmi. Ban m di nou, mesye. Pou byen di nou, men sa ki enpòtan pou mwen, mesye. Rèv mwen, se pa kite ti tonton tèt zo sa a, tèt pentad sa a reyalize anyen. Se vre ke li pa t ap kapab fè anyen, men avèk nou menm ki kanpe anfas li a, sa vle di li gen plis enterè pou l pa reyalize anyen. Men sa ki enpòtan, peyi sa a, li sipoze sou bak. Pou byen di nou, mwen menm k ap pale avè nou la, tankou m te di nou deja, m gen tout sa ki enpòtan yo deja. Ou wè sa m di nou? Mesye, travay la nan men nou. N ap travay. Kote m ap pale avè nou la, mwen genyen pou mwen ale nan peyi etranje paske eta sante m pa fin tèlman bon. Ki sa m di nou? Mwen m al pran swen nan peyi etranje. Pou m al wè fanmi m tou, m ap tou pwofite pase yon ti tan avèk madanm mwen ak pitit mwen tou. Ou wè sa m di nou? Epi men mesye nou menm, mwen vle ke lè m ap pran nan nouvèl, pou m tande gen mache ki boule, gen kay ki boule, gen tèt ki koupe, epi pou travay la fèt. Epi lè sa, Mwen menm m ap santi m rejwi paske m santi travay mwen an fèt, mesye. M kwè lan nou, mwen ba nou travay la lan men nou, e m ba nou kòb. Mesye, pou de di wòb fanm la, mwen ti ba lan men nou. Oh, papa lavi! Ah, mesye, m pa ka vin fè nan baz la, m vin fè makak la. E se nan geto m te ye, m konn kòman geto a ye. Ah, mesye, sèl bagay, mesye, m kwè lan nou. Wi. M kwè lan nou. Mesye, kenbe sa lan men nou. Oh, pa gen cho. Kenbe bagay lan men nou. Mesye, pou byen di nou, m prale, m ap vini avèk tout sa ki enpòtan yo. M ap vini avèk grenad, m ap vini avèk gwo zam ki fò. Bagay. N ap bezwen manch long tou. N ap bezwen manch long. Ah, ou pa bezwen pè, monchè. Bagay nèg yo pa gen, ok, mesye. AK 47. Ou pa bezwen pè, zanmi m. Mesye, sa ki enpòtan, ban m bon sèvis, mwen vle lè m ap pran nan nouvèl pou m tande peyi a boule, pou m tande lekòl pa fonksyone, pou m tande anyen nan peyi a pa fonksyone. Se sa ki enpòtan pou mwen. Mesye, ou fin pale avè nou. Papa lavi. Wi, ou fin pale. Pa bezwen pale. Ebyen, ok, n ap pran sèvis. Ebyen, m lage, wi. E mesye, si n wè, nou la konn se lonbraj. Ok, mesye. Ok, ok, ok. Ba l bon bagay. Ou tande sa misye di la? Ah, m tande. Madanm li lòt bò, pitit lòt bò a, wi. Li menm li pa alèz, li pral pran swen. Men fò m byen di w, e pa sa sèlman nou vo non nou menm. Nou ka al lòt bò tou. Si l ba nou bout viza tou n al etidye l ap bon pase. E pa dat nou fini lekòl menn. Ou wè sa m ap di w lan? E pa dat nou fini lekòl, e pa sa sèlman nou vo. E pa sèl konsa l ka itilize nou. Madanm li lòt bò, pitit lòt bò a wi, li pral wè yo. L ap tou al lopital. Nou menm lè n malad ki bò n prale nou menm? Yo men, si afè lekòl sa misye ap pale a men, se nèg a ba w lajan, l ba w zam pou w regle yon misyon men, w ap pale de afè lekòl men. Yo wè m di w, e pa sèlman nou vo baz. Nou vo plis toujou. Nou ka doktè. E plas sa w wè li ye a, nou ka depite, nou ka senatè tou. Madanm li lòt bò, pitit li lòt bò, pitit li ap etidye lòt bò, nou menm tou nou ka etidye tou. Nou gen tèt tou. Ou wè sa m di w lan, nou menm nou pa gen viza nou menm, men lapolis ap kouri dèyè nou la. Si yo mare nou, yo mare nou nèt. Wi l ka al lage nou, men si yo fann tèt nou, nou mouri nèt tou wi frè. Ou wè sa m di w? E pa bliye, se menm nou menm ki ap koz aksyon sa yo tou ki koz peyi a ap fè bak l ap fè a wi. Pa bliye, entènasyonal mete peyi a sou lis nwa la pou resòtisan yo kòm di, pou touris pa vin vizite. M pa bezwen di w anyen ankò frè. Peyi a e bak l ap fè. Nan 10 an frè, peyi a ka tounen yon jeng wi men. Yo menm. Banm don pawòl frè. Afè bagay ke chantay sa wap vin ban mwen an, senatè a baw zam li baw lajan, lajan senatè a nan boudaw, kounya wap pale m, wap pale m de radòt, mwen map travay pou senatè a mwen menm. Banm di w, nou ka bouke travay pou li, men nou menm nou gen avantaj ke n bezwen tou, li ka ba nou viza tou. So, m pa konn kòman, m pa konn kòman w konprann bagay yo, mwen, yon konsèy m ba ou, wè sa m di w. Kisa wap fè w menm? Lajan senatè a nan men w, zam li nan men l, kisa w ap fè? Non monchè, sa yo pa big deal mwen, nou ka remèt sa yo monchè, yo, men, kenbe frè. Ah, pa gen pwoblèm. Yeah, men, yo, wè sa m di frè. Sa pa big deal. Sèje, Ayisyen renmen lajan, nèg. Non, m pa may frè, m pa may, m pa vann nanm mwen pou lajan frè, wè sa m di w, yo. Jan Ayisyen renmen lajan, nèg la remèt mwen zam, li remèt mwen lajan. Mesye. Se ou, kèt. Waw. Mesye jan ayisyen renmen lajan pou dye la remet mwen zam li remet mwen lajan oh bondye senatè a ba nou jere yon dosye pou dye la remet mwen lajan li remet mwen zam kisa poum fè nan ka sa mezanmi pa gen lechwa la non m oblije tande konsèy dye la m oblije fè wout la ansanm avèl m oblije fè wout la ansanm avèl. Alo? Ou deyò a? Ebyen ok, pa gen pwoblèm, m ap voye al chèche w. Dakò? Sekirite, al dèyè senatè a deyò a pou mwen. Bon, sa, mesye. Mèsi. Mèsi. Kòman m kapab ede w? Ici Citadelle, département de l'Ouest. De la département? Excusez-moi, c'est une erreur. Ah, ann pale kreyòl pito. Bon, mwen pale fransè lè m antre nan biwo. Ah, se nòmal, ann pale kreyòl. Oubyen di w, mwen vin la, m jis vin dèyè yon otorizasyon pou m al pran swen nan peyi etranje, paske eta de sante m pa tèlman fin bon, ou wè. Désolé, mesye, paske nan moman la okenn peyi pa ouvè. Pa gen vòl akoz de kowonaviris. Ou pa tande kiyès mwen di w mwen ye? Daprè atik Iv, pa gen okenn kote ou kapab refize yon senatè non, an fonksyon non. Antanke yon senatè, poukisa se nan peyi etranje pou al pran swen? Poukisa w pa rete pran swen lakay ou nan lopital jeneral pito? Lopital jeneral. Madanm sa a, ou tonbe sou tèt, ou pa fè nouvèl. Lopital jeneral pa ka resevwa menm moun ki nan dènye klas la non. Menm yon bon chyen pa ta sipoze al pran swen lopital jeneral non. Kounye a w voye mwen menm antanke yon senatè de la repiblik lopital jeneral. Madanm, twòp pale anpil. Genlè w fèk bò djòb la. Kenbe sa nan men w, pase w bagay avè l. Dezole mesye. Ou wè lajan sa w ban mwen an pa ka fè w vwayaje. Pito pran lajan sa w kreye lopital, ou kreye lekòl pou jèn yo. Se pa chita ba jèn yo zam, ba yo lajan pou y al brase lari a. Pito ba yo travay pou yo fè pito. Oke? Oh! Epa madanm la pran nan santiman m. Madanm ou konn sa k pase? Se pa pou yon sèl bagay. Se mwen konn sa m t ap di w e se mwen konn sa m te ka fè w la. M kite la pou ou tande. Ou wè pwoblèm nèg yo pa vle envesti nan peyi a? Kounye a la menm yon senatè vini, li vin ban m lajan, li bezwen otorizasyon pou l al pran swen nan peyi etranje. Poukisa l pa pran kòb sa li envesti l nan lopital pito? Alo? Ou deyò a? Ebyen oke, pa gen pwoblèm, m ap voye al chèche w. Dakò? Sekirite, al dèyè minis sante a. Bonswa madam. Bonswa mesye. Aseyez-vous. Mèsi. Kòman m kapab ede w? Mwen santi m alèz, mwen vin dèyè otorizasyon pou m al pran swen nan peyi etranje. Antanke yon minis sante, poukisa yon otorizasyon w vin chèche pou w al pran swen nan peyi etranje? Poukisa w pa rete pran swen nan peyi w? Men madam, ou pa konn moun? Se minis sante mwen di w mwen ye wi, mwen vin dèyè otorizasyon pou m al pran swen nan peyi etranje. Men poukisa w pa pran swen nan peyi w? E sa w ap di nou madanm pa enterese m. Sa w ap di nou pa enterese m. Se pa pran swen nan peyi etranje a ki bon. Poze w madanm! Oh, epa w ap redi, epa w ap redi sou mwen poukisa? Ou konn kiyès ki kanpe devan w la? Oh oh. Sekirite. Oh, ki bagay sekirite w ap vin rele la? M pa konprann ou. M ap jwenn avè w tande, m ap jwenn avè w. Mesye, gade kote m sot fè otorizasyon anbasad la, yo fout mwen yon sèk malon pa mwen. Oh! Se pa vre? Chè o, m pa t atann rapò la non. Sa w regle menm? Sa k ap fèt menm? Monchè, m santi m wont. Monchè, m sot nan yon otorizasyon anndan la menm, eta sante m pa bon. Monchè, ki sanzave a mèt la? Li fè moun derespekte anndan la. Li fè moun derespekte anndan la. Sa k pi rèd la, li pa sekirite pou m deyò kòm chen nan biwo l la wi. Eta sante m pa bon, m sot fè otorizasyon pou m al pran swen nan peyi etranje. Minis, poze, poze minis. Ou wè sa k sot rive w la, se menm bagay la tou ki sot rive m la. Sa menm nan senatè? Monchè, oparavan, m te panse dam nan se te pwoblèm politik li, li te gen ansanm avè m. Men sa k pase. Men lè m pran telefòn mwen, m ap eseye enfòme, mwen wè se tout peyi nèt nan mond lan ki bloke pou okenn touris pa rantre. Sa vle di yo bloke tout vòl. Kidonk, sa m pa t konn sa. Sa k fè m mal, se paske madanm m ak pitit mwen tout aletranje, tout kòb mwen m mete labank, tout kounye a la, tout se nan bank aletranje. M pral mouri dèyè moun sa yo. Monchè, m santi m koupab. Si lè pèp la te vote m nan, m te vote pou n te gen bon jan lopital. Mwen te vote tou pou nou te kapab genyen bon manje pou pèp nou an kapab manje. Sitou, m pa t pran plezi m nan bay zam pasipala pou yo kraze brize. Si m te vote pou lavi chè a fini, si m te vote omwen pou malere ak malerèz yo omwen kapab manje yon fwa pa jou, ensekirite, blakawout t ap fini. Lè sa, peyi nou t ap rive pou pi devan. Monchè, se, mwen menm tou mwen koupab. Si lè prezidan an te ban m djòb la, antanke minis sante, mwen te rann lopital yo pi aksesib pou malere, malerèz ka al pran swen, mwen te rann pèsonèl k ap travay nan lopital yo te touche alè, jounen jodi an, m pa t ap bezwen ale al pran imilyasyon sa a. Epi kouman ti malerèz la ale, li imilye m. Monchè, m santi mwen koupab. Vrèman koupab, vrèman koupab. Pwoblèm Ayiti. Nan sans sa, mwen koupab, ou koupab. Mwen pran konsyans, mwen pran konsyans. Sa fè m mal. Si nou met tèt ansanm, nou ka sove Ayiti. Youn di lòt, ann nou met tèt ansanm. Nou sove Ayiti. Ayiti pa yon aksidan. Yahweh planifye tout bagay pou nou. Tout sa nou dwe ye.